Fanatik Zafèm yo. Nou ka wè l wi la. N ap salye tout moun, n ap salye latè. N ap salye tout fanatik mizik, n ap salye kilti ayisyèn nan, n ap salye Chili, n ap salye Cité de l'Indépendance, Gonayiv. N ap salye le Sud, n ap salye Kafou, yes. Pa ni mantò, n ap salye 9 depatman plis dyaspora. Donk se yon plezi pou n fè ti pale ak tout moun. Zafèm, Wilten! Yes. Men nou, men nou, men nou. Pote l ba yo. Yes. E sa va louwe. Sa va louwe, sa va louwe. E n ap salye tout moun ki branche la aswè a. E rezon live sa, se pou nou salye piblik la e remèsye piblik la pou pasyans li. Paske sa fè lontan ke nou konnen piblik la ap tann nou. Men te gen difikilte, gen k natirèl, gen katastwofik, gen k depase kapasite nou. Ki fè ke Zafèm pa t gentan pran lari deja. E nou remèsye w paske nou wè ke ou rete fidèl. Ou rete fidèl paske ou kwè nan ou kwè nan konbinezon sa. E nou di w mèsi pou sa. E anvan nou ale pi lwen, n ap di nou konnen anpil moun ki pèdi anpil moun nan yon fanmi, yon zanmi, yon paran nan peryòd kowonaviris la. Nou voye kondoleyans ba yo tou. Moun sa yo ki pèdi fanmi, zanmi, mwen menm m gen 2 zanmi m ki ale. E sa pa anpeche ke nou voye yon mesaj de kouraj, de fòs pou tout moun. Tout moun, paske gen sa nan lavi a, gen ka enprevi. E nou voye enèji lanmou ba tout moun. Si n ap kontinye toujou, n ap di e nou plis eksite pase w pou n pataje yon bagay ke k ap kouve depi prèske 3 zan. 2, 3 zan, ya. 3 zan. E nou vle konfime w ke 3 jiyè sa a, pa gen fè bak ladan. Kèlkeswa jan. Kèlkeswa jan. An menm tan, nou vle pale tou sou, an nou di, nan moman la gen de ti pwoblèm sou inegalite, sou vyolans k ap fèt. Ras la sibi anpil depi kèk tan. Ras nou ap sibi anpil bagay depi kèk tan. E depi gen inegalite ap toujou gen rezilta sa n ap gad la. Paske nou pa ka viv konsa. Men m vle prete atansyon nou avèk tout frè m, sè m, ayisyen, gwadloupeyen, tout moun k ap gade nou la, e ke yon konba pou amelyore sitiyasyon nou, se yon konba ki sipoze estratejik, se yon konba ki sipoze sanble avèk sa gran papa n te fè 791 jiska 1803. E Zafèm la pou pote anpil plezi, men defwa tou nou bezwen raple moun yo kilès yo ye, kilès nou ye, paske yon pèp ki pa konn istwa l, orijin li, kilti li, li tankou yon pye bwa ki pa gen rasin. E sou mo sa a n ap di, an nou fè konba a estratejik. E n ap tounen sou Zafèm. Reginald, ou gen lapawòl. Bon, e jan w sot di a Maestro, se bèl mèsi n ap di tout moun ki te fè ti tann nou. E n ap fè yo konnen ke tann nan, yo pral twouve ke l te vo lapèn, paske nou gen de bagay n ap prepare ki ap fè zye plezi, k ap fè kè kontan, k ap fè nivo mizikalite lèzòm byen. E n ap ret konekte a lakay nou, pa gen manti nan sa. Ou konprann sa m di w? Donk, tout kwen peyi a pataje l, pataje l paske Zafèm nan vle di anpil, fanatik yo aprann nou konnen sa nou vle di an yon lòt fwa ankò paske lè n ap jwenn feedback yo, feedback yo jan y ap fè nou santi lanmou yo gen pou nou, donk pa ka ni fè bak, pa ka gen fè bak, donk m ap salye kouraj yon seri de fanatik e m konn ayisyen dèfwa yo di nou pa pèp ki renmen pran pasyans men kwè m si w vle nou tèlman gen pasyans m panse se tankou bat Moyiz la ki nan men pèp sa a. Yo pwouve sa la. E pèp la pwouve pasyans li paske nou se yon pèp ki viv bagay yo nan lòt dimansyon. Nan lòt dimansyon. Donk, n ap di fanatik mèsi pou atant sa a. Mèsi lefèke yo ba n ti tan pou n pare l e pou n pote l ba yo. Nan kabare, an. Nan kabare. Yes. Èske w panse li ta bon pou n ta reponn kèk ti kesyon la, si moun ta vle poze nou kesyon? Bon, si l posib. Paske nou pa p rete, se jis fè pou konfime, konfime prezans nou, konfime ke 3 jiyè a se yon verite li ye, se pa yon. Ke n ap fè l. Se pa yon jwèt li ye, se yon verite. Ya. E fò m di moun yo tou. Dife, dife pa pran ka granmoun ki granmoun. E van k vante ka granmoun. Ok. Ok. Yes. Yes. Enben pote l ba yo non, pote l ba yo. Fon ti pataje pou nou souple. Paske nou p ap rete twòp. Bay love. Bon, nou pral chwazi reponn kèk kesyon. Chwazi yon kesyon. Bon m wè gon zanmi k di sak pral gen la anpil bagay nou reponn sa toujou anpil bagay love in the air mizik. A kilè live la le 3 juillet? Nou pral soti flyer a. Flyer a pral soti li pral di kilè e tout enfòmasyon ke w ap genyen pou w kominike, pataje, sipòte e Zafèm, Zafèm, Zafèm. Gen love wi la. Anpil love. Si nou ap tann Zafèm tout bon, m ta renmen wè plis like anba a. Ti love, manifeste lanmou anba a. Men love la wi. Yeah man, yeah man. Yes. Enben, e ou vle reponn yon lòt kesyon? Kiyès? Yo mande si gen nouvo mizik. Reponn kesyon sa. Si gen nouvo mizik k ap sòti, bagay sa yo. Nouvo mizik. Bon, se si ke pral gen nouvo mizik, men nou plis anvi fè moun yo viv Zafèm live. Bon, m di yon lòt bagay. Se Zafèm se yon platfòm ke petèt, m te di sa nan yon entèvyou deja, ki egziste pou nou petèt ka figi Reginald, kòm tout moun konnen, ki se figi anblematik Zafèm avèk mwen menm ki avèk li, nou ansanm. Men Zafèm gon pakèt bagay ke l pral prezante moun yo, paske se yon platfòm ki pral mete an evidans yon pakèt lòt mizisyen. Se pa nou sèlman ki pral devan, au devant de la scène. Ki pral, yeah. E kisa ankò n ap di? E gon bagay m vle klarifye, Zafèm pa vini pou l konplemante ou konplete e anyen k fèt. Nou la, nou gen yon vizyon diferan. Nou pa vini, nou pa di n ap pote plis, nou pa di n ap pote mwens, men n ap just nou menm. N ap nou menm, yeah. Yeah, so, se jis pou klarifye, nou gen yon santye, nou gen yon chemen, nou gen yon vizyon, nou gen yon kote nou vle ale. E nou vle montre moun yo, prezante moun sa, prezante piblik ayisyen an vizyon sa. E pa piblik ayisyen an non, piblik la an jeneral, moun ki pral gade vizyon sa le 3 jiyè. Fè nou dekouvri yon lòt aspè de la mizik ayisyèn, yon lòt bagay, wè Reginald yon lòt jan, wè mwen yon lòt jan, wè ekip la yon lòt jan. Ekip serye sa yon lòt jan. Yes. E kote nou kwè nan mizik ayisyèn nan la totalite. Sa vle di ke m espere ke w pare, ouvri kè ou, ouvri kè ou, ouvri lespri ou pou resevwa Zafèm. Si w gen yon dènye mo sa w ap di? M sonje moun yo, m sonje fanatik mwen yo, m sonje fanatik konpa, m sonje fanatik mizik, m sonje stage la. Mizik la manke m, donk n a fè ti konprann mwen. Pase lè m moute m gen dwa n ap wè m gon lòt jan, ou konprann? N ap wè m gon lòt jan, ou wè sa m di w? N ap wè devan djaz yon lòt jan tou, ou konprann sa m di non? Yeah. Ole di sa dolaj. So far. So good. Nou kenbe so good la. E n ap salye tout fanmi Zafèm yo pou travay yo paske mwen menm sensèman m konnen ke se yon djaz ki gen anpil lanmou men m pa t espere, sensèman m pa t espere nivo lanmou sa. Sa vle di ke tout moun ki nan fanmi Zafèm yo nou di w mèsi e kontinye fè travay la e san ou. Ou konn sa l ye. San ou n ap manke w. San ou n ap manke w anpil. Vwala, vwala. So, e, pa gen so, pa gen so. Nou prale, rete branche, epi. Epi, le 3. Mwen m ale. Bon. Yes.